M gen de kesyon m vle poze w jodi a. Sa k touye Jovenel? Ah! M te di w de manyè diferan. Ou siprann mwen. Ah! Ou siprann mwen. Ou siprann mwen. E m ap di w, kesyon an gen de jan pou n wè l. Paske ou pa di m kiyès ki touye Jovenel. Ah, se sa la nuance. E se sa m vle ke jèn yo, lè y ap tande, pou yo pa tande son ki vin nan zòrèy yo a, pou yo pase l nan paswa sèvo yo, pou yo byen analize. Mande m sa k touye Jovenel, m ap di w se tout kontradiksyon politik n ap viv nan sosyete a depi anpil ane. Se rezilta kontradiksyon sa yo. E kòm mwen te di l deja nan lòt okazyon, Jovenel se pa sèlman mò vyolan, mò vyolans la k tiye l, men yo te asasinen karaktè l. Depi lè l sou manda. Depi lè l kandida, depi lè l fèk prezidan. Tankou jan yo te prezante l, li se yon moun, se yon mouch, se yon marengwen. Si w touye l, se pa anyen, paske l pa vo anyen, l pa reprezante anyen, l pa gen fanmi, l pa. Alò, te genyen, m ta kab rele, kreye yon anbyans, kreye yon etadespri. E se nan kreye etadespri sa a ki fè w wè, le 7 jiyè, anpil moun ki te patisipe nan asasina t ap rilaks kò yo. E se pèp la ki met men sou yo, paske yo pa t ap atann reyaksyon sa a de pèp la. Yo panse ke yo te tèlman fè pèp la rayi Jovenel ke moun pral pran lari, pral gen kanaval, y ap banboche pou di nou kontan yo pran. Bon, yo te ba l tout kalite non, m pa pral fè piblisite pou non yo te ba li yo, paske mwen menm m pa nan okenn demach pou degrade karaktè moun. E c'était le contraire, pèp la te gen kèk dezakò ak Jovenel, kòm nan politik, pèp la pa ka dakò a tout sa w fè. Pèp la te genyen des egzijans pa rapò o prezidan Jovenel Moïse. Men yo pa t rive a pwen pou yo te vle mesye Jovenel Moïse mouri kòm papa pitit, kòm sitwayen, kòm prezidan de la Repiblik, kòm ayisyen. Non! Pèsonn, la grande majorité des Haïtiens pa t swete sa. E yo santi sa nan jan yo reyaji. Gade avan Jovenel, prezidan Jovenel te mouri, chak lè yo mete yon pòtre l nan lari a, yo retire l. Kounye a prèske nan tout kwen w pase nan Pòtoprens gon yon pòtre prezidan Jovenel Moïse ki rete entak, pèsonn pa manyen l. Sa vle di ke gon respè pou la pèsòn de Jovenel Moïse. E se yon mesaj moun yo voye tou. Rivalite politik la gen limit li. Li pa ka rive nan sovajri, li pa ka rive nan touye moun. Se sa le mesaj. E m ta swete jèn yo, lòt jenerasyon k ap vini konprann sa. Gen limit nan jwèt la. Nan bòks, ou mèt bay kout pwen tout kote, men pa frape anba senti. Nan foutbòl, ou mèt fè fot, pa fè fot nan mitan kare a. Penalti. Penaliti. Se egzakteman sa moun yo dwe konprann. Nan politik la, gen rivalite, gen kontradiksyon, men gen limit a fè lavi moun, menase lavi moun. Menm jan gouvènman pa gen dwa touye moun, pa gen dwa fè moun mechanste, menm jan tou okenn moun, se pa paske ou gen dezakò nan opozisyon, paske ou gen dwa pou atake lavi on prezidan oubyen moun ki sou pouvwa paske sèlman ou pa dakò avèk li. Mwen te di w n ap fè emisyon an yon lòt jan, ou wè m kòmanse. Jovenel mouri, yo di se Claude Joseph. Wi. Jovenel mouri, yo di se Ariel. Jovenel mouri, yo di e Martelly. Ebyen, se egzakteman lese frape k ap fèt, stigmatize moun. E m dakò ou vin avèk eleman sa yo. Imedyatman Claude Joseph bay demisyon l kòm premye minis, li pa asasen ankò. E m ap pwofite salye Claude Joseph, m panse se te yon jenn gason ki fè yon pasaj Remakab. Remakab kòm minis dè zafè etranjè, kòm premye minis enterimè e mwen toujou rekonèt li piblikman ki te jere de manyè responsab kriz asasina prezidan. Se misye k kanpe la, k jere li, ki bay enfòmasyon a tan jan pou l bay li, ki pran de dispozisyon pou l pran, ki fè peyi a pa t tonbe nan kawo. Chapo pou ou Claude Joseph, e se egzakteman relèv de kalite sa nou bezwen. Trè byen. Mentnan Ariel, aprè Claude, Ariel. Ariel Henry, Doktè Ariel Henry se yon moun respektab, gwo newochirijyen, pa t janm gen anyen pou yo respekte, pou yo repwoche l, pou yo repwoche l, padon. Otomatikman l premye minis, li asasen. Ce n'est pas normal. E se pa yon jij non ki deside yon moun asasen. Se nenpòt ki moun ki deside l monte nan radyo, eksetera. Prezidan Martelly. Prezidan Martelly. Gen yon nuance. Il y a un article de youn nan pi gwo jounal dans le monde, Washington Post. Moun yo vin rantre isit, epi yo fè yon atik, epi yo di, e misye! Pa, pou Claude, c'est un journal en Colombie. Pou Ariel, c'est un rapport, se nimewo telefòn ni dcpj. E pou Martelly, se yon gwo jounal ki se yon jounal demokrat Ozetazini, se yon jounalis ki di bagay sa a. Wi, men sa k deranje mwen, le fait que se yon jounalis etranje, tout moun pran l kòm pawòl levanjil. Non, se te mwen ki te di l. Ce n'est pas normal. Bon, m ap di w ke mwen te gen yon kolaborasyon avèk prezidan Martelly. M pa t pratike l anvan, li pa t bon zanmi m. Men nan kolaborasyon m te gen avèk li a, mwen aprann konnen pèsonaj la. E m ap bay yon anekdòt. Nou te fin fè fineray ofisyèl de chèf vodou a. Ou wè ki moun? Wi, wi, m wè kiyès. Ok. E le nom m'échappe. Max Beauvoir. Max Beauvoir. Ati Max Beauvoir. Sou Channmas la, nou fè yon fineray ofisyèl. Bèl seremoni. Pandan n ap kite kyòs Octile Jeanty a apye pou n al antre nan Palè Nasyonal, gen yon ti gwoup, Aba Martelly! Epi gen yon nèg ki voye yon boutèy. Men se te yon boutèy plastik. Boutèy la frape prezidan Martelly nan tèt. Mwen arete yon moun. M di ok. Yo arete yon moun. Prezidan Martelly pa janm poze m kesyon si m ta arete moun. Sa vle di pa t gen okenn espri de fè represyon eksetera. Bon, yo arete yon moun. Bon, se pa yon bagay ki janm fè eskandal, ou wè m ap pale sa nan Scoop jodi a. Aprè 2 semèn, m resevwa yon lèt nan primati a, gen yon madanm ki di m se pitit li, sa abi yo fè l, bagay konsa, timoun, dezòd, li pa t, pa li ki te voye bagay la vre, bon, pa, bon. M gade pa gen dega, prezidan pa blese, eksetera. Gen yon manman ki vin kote m, m sonje manman m, lè y ap arete m sou Duvalier, k pral plenyen nan radyo, bagay, k ap kriye, eksetera, ki avèk ankadreman Michel Soukar, Jean Dominique, bagay konsa. Epi, m di, a! Di misye fò l manyen trankil, fò l sispann, menm si l ap pwoteste, pa ka fè de voye wòch pou agrese ofisyèl, bagay konsa. Epi m fè lage ti bonòm nan. Sa pa janm fè bri. Men Martelly, jiska kote m ap pale a, pa janm te poze m kesyon, èske m ta arete moun, sa nou fè moun, eksetera. Alò ke il a été touché à la tête. Se pou m di ke m pa janm te wè lakay misye. Mwen menm, mwen te premye minis, eksetera, te gen opozisyon, eksetera. Konn gen de moun k ap di, poukisa w pa arete entèl? Bon, m konn di, bon, m pa vin la m arete moun. Sètadi ke si gen yon moun ki fè yon bagay ki an kontravansyon a la lwa, y ap aji lalwa kont li. Men jamè ke le prezidan Martelly pa janm di, monchè, arete entèl, entèl joure, m pa janm gen. Sa vle di ke m pa wè. Lè w eksplike sa, kisa w vle fè n. M pa wè misye gen yon ensten kriminèl. M pa wè se yon nèg ki t ap rive paske l gen yon diferans a yon moun epi l pral asasine w. Je ne vois pas ça dans la personne de Martelly. E m pale ak anpil moun ki konnen li. Se yon nèg, se bouch li l genyen. Li gen dwa di w yon bagay ki blese w. A sa manière. Men se pa yon nèg ki rankinye. M pa janm wè misye ap pale yon moun mal pou l di monchè, entèl te fè m tèl bagay ki mal. Il n'est pas comme ça. Il est spontané. Men, bon, dayè mwen menm, m pa jij. Men, m gen yon jijman pèsonèl. E nou fè yon analiz sou twa pèsonalite. 1, lansyen premye minis Claude Joseph te asasen, kon l pa premye minis ankò, li pa asasen. Egzat. E sa k fè m vin avè l. Doktè Ariel Henry te yon moun respektab, kon l premye minis, li se asasen. Ansyen prezidan Martelly se yon potansyèl kandida, il est brusquement assassin. Bon, se de kesyon pou n ta poze nou, sosyete a pa ka mache konsa. Kite lajistis fè travay li, sispann envante asasen, sispann envante kriminèl. Mwen menm, mwen pa nan envansyon, men m ap poze kesyon. E au-delà de ces noms cités, les proches de Jovenel, zanmi ki nan pati politik, e menm gen de chèf pati politik, t Lè pou yo site non moun ki rich, ki te zanmi, ki te ènmi Jovenel yo, yo met oligak. Yo pa vle di pouvwa, men yo di oligak paske yo pè site non moun. Kisa ki nan imajinè moun sa yo ki fè yo pè site lòt non moun yo? Paske y ap petèt di Ti Claude, Ariel, Martelly. Men lòt moun yo, yo di oligak, kòmsi yo pa gen non. Oligak la s on non. Alò, m panse a yon pèsonalite ke m respekte, m ap salye, Osner Févry. Mèt Févry. Misye t ap di moun sa yo soufri de konplèks Gwa Kanagarik. Alò, Gwa Kanagarik, se te youn nan zansèt, nan zansèt nou yo, pa zansèt rasyal, ki te fè pati premye moun ki te sou tè a, yo te masakre yo, eksetera. Men yo di misye viktim tèlman l te gen respè pou kolon anvayisè yo. Lè panyòl yo rive, misye panse se frè l yo ye, epi tout sa yo vle yo fè l, bagay konsa, li te trete yo tèlman avèk de respè. Gen de moun, menm lè yo gen diferans a yon seri de moun, yo tèlman gen respè pou yo, yo pè site non. Yo pa pèmèt yo site non yo nan sa k pa bon. Ah! Nan sa k pa bon. Yo pa pèmèt yo site non yo nenpòt jan. Paske yo ka site non Claude, Alò mwen menm, Ariel, Martelly. Mwen panse menm respè a fò n genyen l. An menm tan, mwen m pa janm site mo oligak la. Paske m pa nan demach sa. Chak moun s on moun, chak moun s on sitwayen, chak moun gen wòl yo pou yo jwe nan peyi a. Fò n sispann fè bagay sa yo, oligak, bagay, ti nwa, ti wouj, eksetera. Men l pa nòmal tou pou n ap fè diskriminasyon menm nan bay manti. Menm nan bay manti, nou mezire kijan n ap bay manti a, paske gen de moun nou panse nou gen pouvwa pou n asasinen yo ouvètman, asasinen karaktè ouvètman. Gen lòt moun kanmenm nou menaje yo. Ce n'est pas sérieux. E fòk sa, fòk demach sa sispann. E kisa k pou fèt jodi a pou pa gon lòt Jovenel ki mouri o pouvwa? La première chose, c'est le renforcement des institutions. Paske fò n rekonèt prezidan an mouri twò fasil. Prezidan an mouri twò fasil paske yon prezidan pa mèt tèt li. Li genyen enstitisyon ki la pou ba l sekirite. O nivo de la polis nasyonal, gen 3 antite ki la pou sekirize prezidan an. E tout moun di se pa nòmal pou yo antre vin touye prezidan an. E dezyèm bagay, pou n gen konfyans nan tèt nou. Pou n sispann gen respè pou nenpòt ki bagay, menm si l kont enterè nou. E la, m ap lonje dwèt sou yon mantalite, kòm yo di se DIE k ap vin fè yon operasyon, menm polisye, paske mwen wè yon deklarasyon yo prete yon polisye, ki di ke lè yo di se DIE, li bese lagad. Qu'est-ce que ça veut dire? Alò, paske kounye a, yon nèg ap monte eskalye a la, li di se DIE k ap vin nan scoop, epi nenpòt moun dwe di, kòm se DIE, li gen dwa vin antre, vin antre. Fè sa l vle. Se pa nòmal. Se pa nòmal. Fò nou rekonèt ke se pa nòmal. E mwen te di sa deja nan lòt emisyon, ou wè gon sòt de kache dèyè lonbraj Etazini, ni nan sa k bon, ni nan sa k mal. Ke nèg la bezwen pouvwa, fò l pran pòz. Oh, li byen a blan, li byen a blan. Li gen benediksyon Lèzetazini. L ap fè yon koudeta tou. Fò l montre, ou sonje, te gen yon afè koudeta 7 fevriye, yo te site non sèten Whitman. Whitman, wi, yon Ameriken. Yon bagay konsa. Pou valide pouvwa. Pèsonn pa konnen si se vre, si se pa vre, men yo site non Whitman ki te yon atache kiltirèl ann Ayiti. Nan asasina Jovenel, yo di w se DIE. DIE. Alò, tout sa se de pwoblèm grav de sosyete e yo jwe sou mantalite nou. Yo konnen kouman nou pè blan an, rayi blan e adore blan. An menm tan. Quel paradoxe! Yo pè l, yo rayi l, yo renmen l. Alò, nan yon sitiyasyon ou gen yon mikmak ki fè ou jwenn rezilta sa yo, ki fè l'assassinat du président Jovenel Moïse se yon melanj de tout amalgam ki gen. Paske gen de apèl ki te fèt au cours de la présidence de mesye Jovenel Moïse, pandan yo t ap manifeste kont li, ap di, al pran l lakay li, Pèleren 5. Mais c'était pas normal de faire ça, de dire ça. Parce que le président a une famille. Il est président de la République, mais il est également un père de famille. Yo pa rann yo kont ki malè ou kreye nan yon fanmi, ki anbyans ou kreye lè w di al pran moun nan lakay li, par la force, dans la fureur. Et tuer, on dit tuer, lui. Ou di tiye. Nenpòt lòt moun ka viktim tou. Moun k ap travay avèk li, sèvant, tout ka viktim, polisye, et cetera. Ki fè, kesyon pawòl respè, fò nou kiltive lane sa a, si nou vle kòmanse desine yon lòt fòm sosyete de responsabilite an Ayiti. Ok. Dezyèm bagay m ta renmen. Twazyèm. Se twazyèm m ta renmen abòde avè w. E, anpil moun panse ke lidè yo, pati politik yo, responsab de sitiyasyon peyi a. E gen menm yon diskou k ap pale de entegrasyon jèn nan kesyon politik, paske kòmsi gon echèk, m ta vle di w, konstate des hommes et des femmes qui font de la politique en Haïti depuis des dizaines d'années. Donk fò yo renouvle klas politik la, paske se non, se kòmsi m ta vle di w, se le fèt ke nou pa janm renouvle, nou pa bay lòt jèn chans yo, k al lekòl, ki gen kapasite, ki fè n ap kenbe sistèm nan konsa pou nou menm nou ka egziste. M byen kontan w poze kesyon sa a. M kontan anpil ou poze kesyon sa a. E mwen pran li kòm tip de pawòl anlè yo. M mete l nan kategori pawòl. Pwoblèm sosyete pa regle konsa, nou pa nan diktati. Pa gen yon moun ki pral pran yon moun pou l di m retire w sou sèn politik la epi m pran yon lòt moun tou monte sou sèn politik la. Se yon batay li ye, se yon angajman li ye. Konbyen tan w gen depi w jounalis? 32 zan. 32 zan? Ebyen, men se pa moun ki fè w rete 32 zan. Se pèfòmans ou, angajman w, men tan gen lòt moun k ap emèje. La société est dynamique. Fò n antre nan yon demach entèjenerasyonèl. Paske se pa vre. Genyen yon gwoup moun ki kenbe politik peyi a depi dè dizèn dane. Sa nou rele politik? Èske n ap pale de kèk moun ki jwe yon wòl de lidèchip, dangajman, de responsabilite, de militans o devan de la sèn? Oubyen n ap pale de moun ki antre nan gouvènans peyi a fondamantalman? Sa n fè de depite yo? Ki mwayèn laj yon depite depi kèlke tan? 30, 40 an. Ki mwayèn laj yon senatè? Yo pa fè pati politik la. Yo pa nan peyi a. Yo pa jèn. Mwen menm m ap di w, m ta pran 2 egzanp. M pa renmen fè twòp pèsonalite. Antanke dirijan di KID, nou te travay pou l'émergence des jeunes. M sonje. E gen jèn nou mete devan sèn nan. Lè n fin mete yo devan sèn nan. Ki jèn ki o pouvwa jodi a. Ebyen, egzakteman. On parle d'André Michel. Wi. E mwen k pale, e mwen k. Site non li. Wi, m konnen. Bon, men se pa yon sekrè de polichinelle. Wi. Il était très jeune. Trè, trè, trè jeune. Trè jeune. Epi nou pran desizyon mete l pòtpawòl du KID, nou mete l au devant de la scène politique. Men nou pa pral responsab de konpòteman li. Non. Pa pran bagay la sou baz laj. Se yon pawòl anlè l ye. Alò, grann mwen, ki granmoun ki pa gen fòs ankò, lè l di m yon pawòl, yon pawòl sajès. Alò, m pral di li pa t al lekòl, li pa gen doktora, epi l gen twòp tan, l viv twò lontan, pawòl sa a depase. Fò m tande l, menm lè m ka pawòl la ka manke fondman. Men gen yon respè m dwe gen pou li. Nou bezwen, m ap repete l ankò, yon demach entèjenerasyonèl. Nou bezwen sajès, eksperyans moun ki pi ansyen yo. Nou bezwen enèji jèn yo. E se sa, se konbinezon sa k pou fè peyi a avanse. Sispann divizyon, tire fisèl, moun andeyò, moun lavil, moun granmoun, fanm, gason. Politisyen tradisyonèl. Bon, sa se yon lòt mo ankò. Politisyen tradisyonèl. Sa sa vle di politisyen tradisyonèl? Ki tradisyon politik nou gen ann Ayiti? De ki sa n ap pale? Èske n ap pale de la période post-duvalieriste? Oubyen n ap pale. Ban m met non sou yo pou ou. Y ap pale de Rosemond Pradel. Y ap pale de Victor Benoît. Y ap pale de Madam Fusion. Edmond Supplice Beauzile. Kòmsi y ap pale de moun k ap fè politik lontan anndan peyi a. Se sa yo rele politisyen tradisyonèl. Retire kò nou, bay jèn yo fè politik. Men se angaje yo angaje yo. Edmond Supplice Beauzile, jèn depite, apre sa l vin senatè. Se yon pakou, se yon angajman. E se de moun ki te pran de responsabilite nan de moman difisil pou trase chemen jodi a, ki fè moun kapab pale, moun ka fè politik. Donk, sa se yon move diskou. Non. Non, se pawòl anlè, se pawòl pou mete divizyon nan sosyete a. Ou kapab repwoche moun nan zak li poze. Ou di tèl bagay pa bon. M ap pran yon egzanp ankò. Jean Bertrand Aristide prezidan a 37 an, li pa t jèn. N al chache l. A 37 an! E tout moun sa yo, yo di ki politisyen tradisyonèl la, te fè kwalisyon. Dèyè Jean Bertrand Aristide. Gérard Pierre Charles, etsetera. Tout moun te dakò. Paul Denis. Te dakò pou l prezidan a 37 an. Pandansetan nèg yo te gentan nan 50 konbyen tan. Fò fè trè atansyon, jèn yo, oubyen lòt moun k ap pale. Paske fò yo gen referans istorik a sa y ap di. Pou pawòl la gen sans, pou l pa pawòl anlè.